Antre non, chéri. Damaël chéri. Oh, chéri. Dat ou pa vin lakay mwen. Pitit, sa fè lontan nou pa wè wi. Byen. Chita non. Hey, di m sa w fè non pitit. Ou konnen, n ap ekri chak jou. Ou menm, depi lontan m konnen w toujou on fèy, on kaye nan men w. Yeah. Sa w ap ekri konsa? M ap ekri afè m. Tèt chaje, koze gen anpil. Yeah. Apre sa, sa w regle menm? Ou konnen pitit nou la. W bèl. Gras Bondye. Se byen sa. Kòman mennaj ou ye? Ah, mennaj mwen trè byen, gras a Dye. E pa w la? Li anfòm, ou konnen pitit, l ap fè m fè jalouzi. Ou konnen se konsa wi. Se nèg kraze m mesye m pa sou anyen. Peyi a pa itil anyen non men ou leve depi maten ou pa jwenn anyen ou pase bò bouch ou. M gen pwofesyon m wi, m gen pwofesyon. M pral lakay Amilcar, m pral fè yon tripòt. M pral fè yon tripòt epi depi m ba l yon zen, se fanm ki renmen zen. Depi m ba l yon zen, m konnen l ap ban m yon bagay. Kaka! Amilcar? Wi. Ba nou. Oh! Kijan w ye la? Ou konnen m anfòm wi. Sa k genyen menm, ou anfòm? M anfòm wi. Sa k genyen w grangou ki mirak ou pase la? Ah ou konnen. Ou konnen depi bagay yo pa bon pou ou fò w pase. An pasan m gon zen pou ou wi. Zen? Kòman sa? M gon zen pou ou. Anben ban m non. E, gade, e. Bay moun nan. Non, pa gen moun anndan an non. E sa w konnen k pase la menm? Ou wè ou menm, ou son bon moun. Ou son bon moun, pandan ou son bon moun nan, kounye a la, m pa vle kòmsi pou m ta wè okenn mal rive w, epi ankò pou m ta wè moun ap eksplwate w, al pwogrese lòt moun. Tèt chaje. Sa w konnen? Di m non. Tande, tande, tande. Talè a, m sot ap pase pa dèyè a, nan ti koulwa bò kote madan Rigolo a. Kounye a la, pandan m ap pase konsa, ou konnen kay pit la. Queen Stephy? Queen Stephy. M pa janm ka sonje non bagay la pase l twò pa bon. Lè m ap pase, kounye a la, m wè l ap antre yon gwo fèy chapo nan tèt li konsa, li met chapo a, epi l ap antre konsa. L ap antre konsa, kote l prale? Kay mennaj ou. Li prale. Kounye a la, lè m wè l prale kay mennaj ou a, m kite l fin antre. Lè m fin antre, yon lòt kadè m met zòrèy mwen nan tou pòt la, m tande se, ay! Vè kilè? An an! Kounye a la menm. Sa vle di si m deplase la m ap jwenn li? Kounye a ou mèt al ateri la, w ap jwenn li kounye a la menm. Talè, talè, èske ou si ke se li ou te wè? Tande, se bagay m wè ak de zye m. M pa vle se grangou w grangou ki fè w vin pale la non. Non, si se grangou m grangou, si w gon bagay la ou pa bezwen ban mwen. Non, bon, m ap ba ou l menm si w epi se pa manti w fè, paske w di m aktyèlman la, sa vle di si m ta deplase m ap jwenn li lòt bò a. M di w ale kounye a la, kouri 100 pye pou touche tè w ap jwenn li. M ap vini, ou mèt tann mwen. W ap bon pou mwen. Sa w fè pa di m antre? Non, pa la, pa m fè pou ou. Pa di m antre non, li ta di m antre. Kite m deyò a menm. Fè vit non, fè vit non, li ka gentan fini. Se fanm ki fè afè l rapid wi. Se fanm lè l ap plimen, l plimen rapid wi. Sa k fè w cho konsa? Hein? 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 Gade. Ou serye? Tande. Hey, kote w prale?